Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M panse ke n anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke m pral pale nou de laptop, kote ke nou ka kòmanse nan domèn fotografi. Se videyo sa m pote pou nou jodi a, pou m ban nou kèk ti konsèy ke m panse k ap itil nou, paske mwen lè m achte laptop, se yo ke mwen achte pou m te kòmanse nan domèn fotografi. M panse ke se yon videyo kote ke m ap pote pou nou ki vrèman enpòtan. Pran le swen, pran le tan pou nou gade l, paske l ap pote yon pakèt e avantaj lè n ap achte laptop, paske gen konesans nou pa konn nan laptop, lè nou vle al nan domèn fotografi, nou vle al nan videyografi, panstan ke nou pa gen gwo revni. Pou sela m fè videyo an, se sou sa l ap pale jodi an, de laptop ou ka kòmanse nan domèn fotografi. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Mèsi paske w rete ap gade videyo a, sa vrèman fè m plezi ke ou pran le tan, ou pran le swen pou gade videyo a. Jodi a videyo nou pote pou nou an, li konsène laptop. E konsèy mwen pou nou lè w ap achte laptop e lè w pa gen gwo revni nan domèn fotografi, paske ou konnen ou fin achte kamera, ou fin e fè lòt kòmand yo, ou fin achte lens, ou pa gen laptop pou travay e foto, ou pa gen laptop pou travay videyo. Men m ta konseye w, e si w pa gen gwo revni, ou ka kòmanse yon laptop ki 4 giga ram, e ou ka kòmanse avèk yon laptop ki 2.60 megahertz pwosesè a, ou ka kòmanse avèk yon laptop ki Core i5 epi ki 64 bit. E sa k fè mwen di konsa ke ou sipoze kòmanse avèk youn ki 4 giga ram, e paske ou pa gen anpil kòb, paske si w achte yon Core i8, li ka koute w entèval 400 e 450, 370 nan pri sa yo l ka ye. Sa k fè m di w Core i5, paske gen Photoshop Core i3 p ap pran. Gen Photoshop Core i3 p ap pran, paske Core i5 lan, e li pran Photoshop apati pou mwen 2017, 2014, 2018, 2019, rive 2021, paske Photoshop 2022 a poko soti, e m pa konn si ke l ap pran, men m kwè ke l ap pran. Sa k fè m di w konsa ke pou achte yon 64 bit, paske majorite lojisyèl yo k ap soti yo, se laptop 64 bit pou genyen pou yo pran yo. E anplis tou pou ajoute, ou ka achte yon laptop, ou ka achte yon ekstènal, yon ekstènal ki pi piti 1 tera. Avantaj ki gen nan ekstènal lan, e w ap stoke foto lè w fin travay sou li, w ap stoke videyo lè w fin travay sou li. Lè konsa, machin ou p ap twò lan, w ap gen plis tan pou travay foto lè w ap travay foto. E se videyo sa m te pote pou ou jodi a, m panse ke l ap vrèman enpòtan pou moun ki gen pou achte laptop pou kòmanse nan domèn fotografi. Toujou kwè nan tèt nou, jan m toujou di nou an, toujou kwè nan pasyon nou, paske moun ki ka chanje vi w lan, li pa lòt moun ke ou menm w ap gad nan miwa la chak jou. So mwen renmen nou anpil, si w te renmen videyo an, kite yon like pou YouTube ka ede videyo an mache. Si w poko abone, sonje fè sa, epi kite yon kòmantè e de laptop de rèv ou a ke w ta renmen achte. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo.